Salut tout le monde, se pou mwen yon onè pou mwen kapab antre lakay ou avèk yon nouvo nimewo Rendez-vous avec Patrick Swa dezyèm sòti nou nan kad seri de videyo n ap prezante w sou kesyon imigrasyon. Èske li posib pou w genyen yon paspò ameriken ou vwayaje depi dèzane sou li, epi ou vin twouve w nan sitiyasyon kote ke administrasyon sosyal sekirite pa rekonèt sitwayènte amerikèn? Èske sa posib? Wi, sa posib. Men jis avan n reponn a kesyon an, lèse m di w ke Zanmi m, m ap envite w abòne a chanèl sa. Ou konn pou ki rezon? Se paske nou nan yon sikonstans aktyèlman kote ke tout moun bezwen fè kòb avèk moun sou kesyon bagay imigrasyon. Nan emisyon sa, n ap prezante w tout enfòmasyon ki esansyèl ki kapab pèmèt ke w rive sòti tèt ou san w pa bezwen al depanse dè milyon de dola. Men grenn bagay n ap mande w, abòne a chanèl la. Share li avèk yon moun si w santi sa nesesè pou li. Paske nou p ap inikman bay enfòmasyon ki an rapò avèk moun ki fèk vini nan kad pwogram imanitè, men n ap ba w tout enfòmasyon ki konsène menm ou menm ki sitwayen ameriken, jan ke n ap fè l la jounen jodi a. Èske l posib pou ke ou kapab gen yon paspò ameriken nan men w depi dèzane, epi ou pa, e malerezman, sosyal sekirite pa rekonèt e sitwayènte w? Wi, sa posib. M ap repete l ankò, wi, sa posib. Nòmalman, nou konnen ke detni yon paspò ameriken, li soumèt a yon ansanm de verifikasyon. Pa egzanp, yonn nan enstans ki abilite pou kapab fè verifikasyon de estati moun sa a, se Depatman Deta ameriken. Men sa kapab rive ke Depatman Deta ameriken li verifye estati moun nan, e poutan gen dè zèrè administrativ ki fè ke e administrasyon sosyal sekirite li menm li pa rekonèt nouvo estati moun sa. M byen di wi, nouvo estati moun sa. Paske dabò moun nan te rezidan pèmanan, kounye a l gon chanjman estati ki fèt. Ebyen, premye sa m ap di w se ke mwen gen yon zanmi m ki li menm, li, ann di prete sèman pou l vin sitwayen ameriken depi 2014. Sa vle di n ap dakò avè m, li gen anviwon 10 an. E semèn pase a, misye te gen pou l al regle yon bagay nan administrasyon sosyal sekirite. E pandan nou t ap pale, epi m t ap echanje avèk misye, misye di, enhen, m t ap eksplike l menm sitiyasyon sa, misye di, se vre sa posib? M di, ebyen, si w kwè m se manti, al verifye. E lè misye ale nan depatman sosyal sekirite nan zòn kote l ye a, ebyen, li sezi tande ke yo rekonèt nan baz de done sosyal sekirite administrasyon an, se ke misye gen yon estati de rezidan pèmanan, alòske l gen nenpòt 10 an depi ke l sitizen. Ou konprann sa sa vle di? Sa vle di li pa sifi pou prete sèman, li pa sifi pou gen sètifika de natiralizasyon, gon lòt etap ou dwe franchi. Men avan n pale de lòt etap la, koulye a, lè ke ou frape de sitiyasyon sa, ki sa k kapab rive? Lèse m di w gen plizyè pwoblèm ou kapab konnen si sosyal sekirite pa rekonèt e sitwayènte amerikèn ou an. Premyèman, ou pral retwouve w nan yon sitiyasyon kote ke gen de bagay ke w pral regle, ebyen malerezman, lefèt ke gen yon enkonpatibilite ant pyès ki nan men w lan e sa ki anrejistre nan sosyal sekirite a, gen de avantaj sosyal ke yo bay a sitwayen ameriken, ou p ap ka jwi l. Ou ka gen pwoblèm avèk fiskalite nan peyi a, avèk IRS. Ou ka gen pwoblèm osi nan kesyon chèche travay. E sa kapab rive tou, ou gen anpil lòt pwoblèm. Pa egzanp, lè w se sitwayen ameriken, ou konnen li fè w obligasyon pou w kapab vote. Ebyen, sa kapab rive, lefèt ke, ebyen, tout pyès yo pa gon amonizasyon antre yo, ka jis gon ti pwoblèm, epi yo mande w al fè yon verifikasyon, epi w a sezi wè ke yo revoke sitwayènte w, paske tou senpleman gen yon etap nan pwosesis la ou pa t franchi. Sa vle di kisa? Sa vle di ke gen anpil moun ki ap viv sou tèritwa ameriken an, ki gen yon paspò ameriken, ki sitizen depi 10, 15, 20 an, men malerezman yo pa anrejistre nouvo stati sa nan administrasyon sosyal sekirite. Koulye a si w nan sitiyasyon sa, kisa w dwe fè? Premye sa w ap fè, ou prale nan biwo administrasyon sosyal sekirite ki pi pre lakay ou a, ou pral eksplike yo sitiyasyon an. Tande byen, ou p ap peye yon goud pou sa. Ou pral eksplike yo sitiyasyon an, epi yo menm, apati de pyès jistifikatif w ap vin avè, sètadi sètifika prestasyon sèman ke w genyen e tout lòt pyès ke w genyen a dispozisyon, ak de nesans ou, etsetera, ebyen, ou pral avèk yo, yo menm koulye a, yo pral fè sa n kapab rele modifye estati, nouvo estati ke w genyen an, y ap modifye l. Paske si l pa modifye, pi devan, ou pral gen anpil difikilte, w a sezi wè w pral retrete, epi malerezman, gen de privilèj ou pa kapab jwi, paske tou senpleman, ou te anfrenn prensip sa. Donk, n ap rekòmande a tout moun ki se de sitwayen ameriken sou tèritwa a, sa vle di, konpatriyòt nou yo sitou, ou menm ki citizen, ou menm ki gen sètifika de citizenship sa a, ki gen nouvo estati sa a, n ap envite w pou w verifye èske tout bon, ebyen, nouvo estati sa a li anrejistre nan Sosyal Sekirite. Ou prale nan Sosyal Sekirite, w ap pale avèk administrasyon an, responsab administrasyon yo, pou yo wè èske l anrejistre. Si l pa anrejistre, kouri fè sa yon fason pou pi devan, pou pa al rankontre de difikilte e pou pa al nan sitiyasyon kote ke yo pral revoke citizenship ou, ou pral pèdi de avantaj sosyal e ki kapab menm kondwi w nan prizon, paske se yon lwa ke ou anfrenn. Mwen espere ke videyo sa l te fè w plezi, menm jan zanmi m nan li te rive soti nan sitiyasyon sa e li te rive rektifye sitiyasyon sa aprè 10 an, mwen kwè ke ou menm osi li enpòtan pou al verifye sa paske nou nan yon konjonkti espesyal nan peyi a, fò w fè trè atansyon pou pa viktim akoz de mank denfòmasyon. Mwen te kontan pou m te kapab prezante w nimewo sa. Pa bliye non, bonè li depann de ou. Si w pa ere se pa fòt ou, men se responsablite w. A la pwochèn.